Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal LF Guy a Português la. Jodi a nou kontan avèk ou e nou pote yon bòn enfòmasyon pou ou, se kijan w kapab fè kòb avèk CPF ou nan Brezil. Li egzije kèk dokiman men w ap kapab. Ki dokiman sa yo? Se imèl ou avèk telefòn ou ki disponib nan Brezil. Ok, nou envite w, ou menm ki pat ko konnen sekrè sa, ebyen nou vin avèk li. Se kijan w kapab fè kòb ou nan tout sa w achte nan Brezil ki gen yon nòt fiskal oubyen segunda via pou fè yo mete CPF ou epi pou ka jwenn yon retou 30 pousan. Nou envite w rete nan videyo a epi nou pral eksplike w kijan pwosesis sa fèt. Avan nou pase, ou menm ki pako fè sa, ki pako abòne, ki pa aktive tout notifikasyon pou w resevwa videyo, ou pa kite yon like, ebyen n ap mande w fè sa avèk nou epi pou nou pral eksplike w tout kòman ou ka benefisye de 30 pousan sou pwodui ke w ap konsome sou mache brezilyen nan. Ann ale la. An 2007, gouvènman brezilyen an kreye yon pwogram ki rele SEFAZ, Secretaria de Fazenda. Se yon pwogram ki ede yo a kontwole tout mouvman ki genyen nan ekonomi an sou moun k ap founi avèk moun k ap konsome. Ok, se poutèt sa li pran responsablite l imedyatman w al achte nan yon makèt, toujou mande pou yo mete CPF ou nan nòt fiskal la. Lè w fè sa, ou ede leta a konbat krim ke y ap fè w sou pri pwodui yo, yo p ap moute pou, epi ou ede yo kontribye tou avèk ekonomi an pou yo konnen konbyen kòb yo jere pa ane e konbyen kòb mache, makèt sa tou ap fè pa ane. Ou ede yo ap kontwole konbyen kòb y ap fè pa ane. Ki se senp, w ap mande moun nan mete CPF ou nan nòt fiskal la oubyen mete CPF ou nan via segunda via, anota meu CPF na nota fiscal oubyen coloque meu CPF na nota fiscal. Imedyatman li fè sa, ebyen non tou anrejistre, sa pèmèt kote ou achte a pou l fon deklarasyon enpo pou ou paske ou te achte. Gen de lòja tou, depi ou antre, yo tou mande w pou kadastre avèk CPF ou paske fòk yo deklare men pwodui yo vann nan, men pwodui ou achte a, epi men konbyen kòb leta genyen pou l retounen pou ou sou CPF la. Nan Secretaria de Fazenda, gen yon sektè ki rele ICMS ki gen definisyon Imposto sobre Circulação da Mercadoria e Prestação de Serviços. Se la ki gon on lyen, ok, ki gon lyen pou yo kalkile tout pwodui ou achte pandan 6 mwa oubyen pandan 1 an, ou te fè mete CPF ou ladan yo, ebyen y ap ba w yon retou de 30 pousan. Dèfwa w gen dwa ale, ou jwenn 700 reais, 800 reais, 400 reais, se poutèt sa li enpòtan, piske ou ede gouvènman an a konbate krim, pou l konbat krim kont sa, kont enjistis ou gen dwa sibi nan makèt, ebyen yo tou vin, yo tou vin fè yon tiraj osò pou ou menm tou, depi ou mete nòt fiskal la, depi ou mete CPF ou nan nòt fiskal oubyen nan resi y ap ba ou an, si w fè mete CPF ou, ou tou patisipe otomatik. Dèfwa, ou gen dwa rete non sòti, ou genyen 500 reais, ou genyen 50 reais, ou genyen 30 reais, sètadi ou tou patisipe otomatik nan yon tiraj osò. Ok, li enpòtan. Pa bliye m te bay lis biwo. Gen yon biwo ki rele Procon, se li ki ede w a reklame dwa w. Lè w achte yon pwodui ki pa bon, lè w achte yon rad ki twò piti ou ta renmen chanje l, lè w mete kat sou telefòn ou, li pa moute, lè w achte yon biyè bis oubyen yon biyè davyon nan Brezil, vòl la pa fèt, yo pa remèt ou kòb ou, Procon se li ki la pou l defann konsomatè. M espere ke ou aprann avèk nou e depi jodia, pa kite lajan sa yo gaspiye. Depi w al achte, mande pou yo mete CPF ou nan nòt fiskal la paske w ap jwenn yon retou swa yon ane, swa sou 6 mwa, ebyen gen kòb an retou nan CPF ou. Beleza? Ou menm ki pako fè sa, pa bliye toujou kite yon like epi abòne, aktive tout ti klòch yo pou ka resevwa notifikasyon yo, ebyen pataje videyo a. Nou te kontan avèk ou, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Beleza?